Yo fin apwouve. Depi yo fin apwouve, nou konfime. Yo di nou, ale, lè w fin telechaje aplikasyon CBP One nan, CBP ONE. Lè ou fin telechaje l, ou fin konfime se ou, yo di w kounye a ou ka vwayaje, approve for traveling. Ok, depi yo di w approve for traveling, yo di w ou apwouve pou w vwayaje, nan fèy de wout yo pral voye ba ou a, pa rete yon segond Ayiti mezanmi, vini. Lè nou rive èpòt la, pran prekosyon, yo pral voye nou, yo ka mande nou kèk kesyon sou moun sponsor a, kiyès li ye, sa l ye pou ou, ki relasyon w gen avè li, epi sa trè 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 enpòtan, ou konprann? E sonje m di nou, CBP One nan, aplikasyon yo mande nou pou download sou telefòn nou, telechaje sou telefòn nou, pa kite moun laba a se li k fil li pou nou, e pou nou idantifye nou menm. Se nou menm ki pou fè l. Si nou kite se moun isi a, sponsor a ki telechaje aplikasyon sa a sou app pa l pou l mete.